Se, gade yon peyi tèt anba, mesye. Kat elèv tou sòt. Yo poko janm parèt. Men pou dat m parèt la, m poko janm wè youn parèt. Bon lavi sa, mesye. Kòm se elèv tèt anba yo ye, yo kat elèv tèt anba. M reziye m. Kounye a n ap rantre, non pak n ap rantre. Non pak n ap rantre. Nou pa rantre. Kòm se yon lekòl tèt anba. Nou pa rantre. Ok, ok, pa pwoblèm. Yon lekòl tèt anba la. Kounye a lekòl la dejenere nan men nou. Ou konprann? À la prochaine fois. Ok, pa pwoblèm. Yon pwochèn n ap fè sa ankò. Eskize nou, Padone nou. Dakò. Paske se pou nou gentan vini. Ok, pa pwoblèm. Bonswa, antre non. E Linda sa yo, kounye a, e kounye a la, lekòl la, m bay kle ye. Ou pa konprann. Lè ki nan rantre la, nan savann. Bonswa, mèt. Bonswa, mèt. Nan savann n ap antre la. Men ki lè ye? E 8 è 30 ye la. Nou ka antre, mèt? Pa konprann. Kòm se yon pakèt elèv tèt anba nou ye, nou pa t antre. Pa t antre. Peyi a tèt anba, elèv yo tèt anba tou. Ebyen se sa, se yon pakèt elèv tèt. Gen youn nan yo, m poko, gen de nan yo, m poko menm wè non. Yon savann li ye, mèt. Kòm se yon savann. Kounye a lekòl la alèkile se savann li ye. Pa vini avè nou, paske se sa li ye vre. Ok. E gen de m poko wè la non, de elèv yo la m poko wè yo. Non mèt, se elèv 2000 yo ye. Elèv 2000? Wi mèt. Kounye a nou pran lekòl la pou yon savann, pa vre? Paske se sa k ap mennen mèt. Ou tande koze? Pa gen lekòl ankò mèt. Bon, m pa konprann. Men gon lè k ap avanse sou mwen la, m poko wè de ti mesye. Èske kounye a rad yo pa genyen pou yo mete sou yo? Yo ka grangou tou. Sa k di w se pa Daza ap jwe tou mèt? Li ka konsa, jan w te wè nèg sa yo deja wè se gang yo ye. Se sa menm. Kisa w vle di lekòl la mèt? Se yon pakèt gang, yon pakèt peyi, ou wè nan peyi tèt anba. Kounye a lekòl vini tèt anba. Mèt jan nou wè peyi a, konsa nou wè lekòl la. Deja. Oh! Mabito, vena, kaka, sa pole mache maka. Se pa yon savann n ap rantre ak boul mizik la. Sa yo de elèv sa yo toujou kreten. Kisa? Sa w konnen pwòf la, nou konnen e swa nou dòmi nan tèren, nou dòmi lè a twonpe nou. Sa k pi senp la nou pa fè. M ap peye pil kòb mwen, men manje nou pap bay nan lekòl. Lè a twonpe m pwòf la. E pouki m ap peye kòb sa nan lekòl sa? E pa aprann nou vin aprann. Fò nou bay manje, fò nou bay manje nan lekòl la. Ban nou chans la, ok, bèl fwa. Bonswa medam. Bonswa medam. Deja wè men tousin la nèg sa yo deja wè se yon pakèt vakabon k ap mache. Mèt, mèt la. Ou wè pakèt nèg sa yo se yon pakèt nèg fo nèg sa yo. Ou tande mizik sa non? Rasta. Si kwa jis banm tande. Sou sa l ye wi mèt. Sou sa l ye wi. Sou sa l ye. Bon kounye a nou konnen jounen koulè ye. E kòm nou di l la deja, jounen koulè ye, se yon elèv, yon pakèt elèv tèt anba. Ane a kòmanse, nou konnen nou pral travay ak timoun yo. Bon, anpi n kòmanse tou, e Rasta retire chapo a pou mwen silvouplè. Bon lekòl m ye. Ok, mesye dam kòman l ye? Kòman nou ye menm? Nou byen mèt, nou byen. Jodi a, kisa nou vin fè jodi a? Bon, mèt nou vin lekòl. Aprann. Ou menm mesye, soti kote w ye a, vin chita la. Sa toujou ap fè vye van sou nou hein pwòf la. Vye van sou nèg la deja se yon vye jwe, yon vye bagay vagabondaj. Bon, e ou rasta retire zanno a, si w pa ka retire l. Mesye dam, jodi a m pral pale avè nou. Nou konn peyi a deja tèt anba kòm se yon karèt elèv. Sa misye di la? M pral pale avè nou kounye a, nou gen yon pakèt bagay pou n gen pou ane a. Paske nou pral rive nan yon peryòd egzamen, kote k pral tout moun pral konpoze byen. Kounye a la, m pral kòmanse poze nou kèk ti kesyon e sou peyi a. Paske kounye a, kòm yon pakèt elèv tèt anba nou ye, e m pral poze de kesyon m wè kèk. Ariel Henry! Nou konn lekòl la deja, se yon pakèt peyi tèt anba. Nou konn prensip la, fò n vin alè e pou sa mache byen. Ok mesye dam? Kounye a la, bon, kòm Peyi a se yon peyi tèt anba. Mesye nèg cheve chapo a. Retire mete do devan sou mwen. Bon, pa sou sa m ap di a. Fè piti, fè piti rapidman souple. Ou pa wè vakabon. Ou menm mesye, mete w la. Mete w la vakabon. Se paske nou pa gen prensip ki fè n ap fè figaro sa. Jan m di nou ankò, n ap ret vin nan sal bonè pou n patisipe nan kou. E konpetisyon m pral fè a, nou tout pral pase ladan. Sa depan jan, si nou swiv mwen nan sa m ap fè. Nou tande sa m di nou an? Èske nou tout tande mesye dam? Dakò. Bon! Gon kesyon m pral poze nou la, fò nou tout reyaktif sou sa m pral di a. Wi. Kòman sapè lòt peyi? Ariel Henry! Fout ou deyò vakabon. Non, mèt. Twò konfli, m ap vann li. Mesye fout ou chita. M pa tounen fè sa ankò. Wè, se egzanp, si li fè sa ankò mèt, w ap ba l 10 bwa. Non, paske bon se mwen menm ki di afè w. Si m ap pran 10, m ap pran 5 pou mwen. Bon, m ap pran pou ou. Fè silans, fè silans. Mande lapè nan sal la. Madam, fè silans silvouplè. Si se yon sal de karese li te ye, nou t ap gentan vin pran w. E pa yon sal chawony. Menm si nou wè jounen koulè a se te yon elèv tèt anba, se pa la pou nou vin fè chawony nou anndan sal la la non. Men ou ka di fè cheve l tou wi. Tankou ou menm mèt, w ap bat laponyèt.